Senyè ap rele w maten an, ou menm ki se yon pechè, ou menm ki konnen ke Kris la li menm li egziste, Jezi ap rele w maten an, pa rete tann ankò. Ou mèt di kankou ou menm, bagay sa yo pa bagay pou w pa pran san non. Oh, pa, Love, pa fè m sa. Pa fè m sa, Love. Bagay sa ou konnen mwen menm m pa vle w pran. Bon m di w bagay. Ou wè jan w ap vin goumen avè m pou sa? Epi sa ki pi enpòtan an, ou pa janm goumen avè m pou bòbòt. Kisa ki enpòtan m pa ba ou a? Paske gen divès jou la, ou pa janm ban mwen lòsyè nan kay la. Bon w konnen Schneider, kòman m ap fè ba ou? E timoun li ye, èske m ka fè yon bagay konsa? Se e timoun li ye, se vre, men nou gon jan nou ka jere sa, m ap voye l al jwenn marenn li. Li p ap vle. Kòman l p ap vle a? Li pa bezwen wè l, li p ap vle. E pa pitit nou li ye? E pa nou, si nou pale avè l, e sa nou di l la, pa li pou l fè? Minadi! Li pa lobit mwen. Tande non, m pral voye w kot marenn ou, e ou pral, l ap ba w yon komisyon pou mwen, epi ou mèt fè yon ti tan bò kote l la, tande. A papa, m pral pale wi, men manman mwen toujou sou manniga. Oh oh! Hey, bèl bèt! Minadi! E pa timoun ou, e bon voye ou nan vini, gade, gade. Tou fè kò fè S la, tou ale. Non, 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 non. Ou kwè gen moun, m wè pòt la fèmen. Ou la senp. Mwen frè m eseye, ou konnen pafwa moun yo konn kache anndan pou oditè yo. E poukisa ou pa ret anndan yo pè tou? Wi medam, an nou avanse la. Li vrèman bèl lèd wi. Genlè pa gen moun non. Frape ankò, frape ankò. Yes la! Bon, nou se yon kò evanjelik wi, nou pase bon mesaj pawòl Bondye a. Kò evanjelik ou te ye. Jezi voye m lakay ou. Kòmsi nou deranje w non? Salut. Wi, nòmalman ou gentan konnen ou deranje mwen. Bon, si nou deranje w, eskize nou. Paske nou pa plase pou nou deranje pèsonn. Ou pa plase pou deranje pou vin deranje m la. Paske travay n ap fè a se yon travay ki espirityèl an menm tan ki sosyal. Kidonk, si nou ap ba w pawòl Bondye a, nou pa oblije ap deranje w tou. Wi. Ebyen sa pa vle di tou pou se nan moman moun okipe, pou moun okipe, se nan moman sa pou nou vin parèt, pou nou vin deranje moun sou devosyon yo. Bon, si nou deranje w, dezole ankò yon fwa. Jezi te bay vi l sou lakwa pou mwen ansanm avèk ou. Donk, li mouri, li resisite, li ale, l ap gen pou l retounen vin chèche nou ankò. Donk, li enpòtan pou w fè lapè ansanm avèk Kris si w poko fè sa. Pa nan lagè non. Bon, pou valè kote t genyen, valè kay ki gen nan zòn nan, epi se la w ateri. Pou valè kay ki genyen, ou di se lakay ou nou vini. Paske Jezi renmen w, li vle fè yon bagay pou ou. Poukisa w pa pran l? E vre? Jezi voye w tou ou menm? Frè m, ban m di w yon bagay. Gen yon pakèt bagay Bondye fè w pou ou pa konnen l. A li m pa konnen l e ou t konnen l. Dyab la pa nan tou le tan. E pa mesye a bon madichon devan pòt kay mwen ye. Men si Jezi pa t vin mouri sou lakwa pou ou, nou menm nou pa t ap egziste. E pa lanmou ke nou egziste. Li enpòtan pou aksepte Jezi. Se misyon pa nou pou nou vini preche w, paske Jezi ki voye nou preche w. Jezi di pou nou vin, pou nou deranje m nan vye bout kay mwen an tou. Si nou deranje w, eskize. Men se yon misyon ke yo ba nou pou nou vin pou n preche moun ki pèdi, nanm ki an kaptivite. Byen aimab. Bon, li enpòtan frè m paske pou m klè ansanm avèk ou, ou konn konbyen ou fè, ou pa konn konbyen ou rete. M pa konn fè zak non. Si pa egzanp la, li 3 zè 15 la, si m ta di w 3 zè 16, kisa k ka pase? Ou pa konnen. Ni mwen ni ou nou pa konnen l. Ou ka konnen mèt peyi nou ye. Bon, nou pa mèt peyi. Nou fè sa nou vle. Lepè, w ap pran levanjil la oubyen w pa pran levanjil la? Oh. W ap bat mwen? Men se pa bat. Se pa pou di n ap bat ou mesye, se yon levanjil n ap ba ou. Wi, men l ap ban mwen levanjil. Pawòl la trè senp. Pawòl la trè bon, epi san Jezi pa kapab. Non, l ap ban mwen levanjil, epi se sou presyon nou vini tankou se yon rezo gong ki te vin la. Nou pa ba w presyon non, dayè w konn vye bwa tabak nan men w ki pa menm itil ou anyen menm. Men lajè tou non, tout nou ka pran nenpòt 16 doum tabak. Ah! W a ka pase nou nan betiz. Y ap ba w levanjil. Ou fè kò w pran levanjil la, w ap tem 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 tem, w ap di ou menm di e gang nou ye. Ou wè n gen zam nan men nou? Sa menm bon, jan w bo la ta kout pakèt pil fil bòk ki anba djòl ou tankou se lopital jeneral. Lepè, ban m di w, se vrèman sèvitè a, sa sèvitè a di a, bon vrèman vre, lè m ap gad tounen w tankou yon doum tabak w ap pran. Gen yon jou nou p ap vin la non, e ou k ap mache vin jwenn nou. Enben, tann mwen. Tann nou. Nou pa ka tann ou paske yo voye nou vin fè yon misyon. Tann mwen. Misyon an ap akonpli, se ou si w vle pran l, w ap pran l, si w pa vle pran l, Nou vini trè dous ansanm avè w. N ap pale trè dous ansanm avè w. Resevwa nou byen? Nou genlè gon lòt opsyon toujou. Nou gon bagay ke si kidnape yo voye nou kidnape m, di mwen si nou konn fè kidnapin. Sèvitè di Dedye avèk sèvant Dedye pa konn nan bagay sa yo. Se vre. A wi sè m. Madan Machal. Konn piwèt nou wi. Ou ka di sa w vle mesye. Si w ka Predikatè pale avè l, predikatè, pou l ka konprann nou. Dayè, nou les chrétiens, notre mission c'est prêcher la bonne nouvelle de Jésus-Christ et racheter les âmes perdues pour Christ. Amen. Amen. Hey, love, avanse. Avanse. E zam ki pèdi w ap chache? Pa konprann sa ki la. Oh, oh. Men mwen, moun sa yo vin la m tande wi y ap chache zam ki pèdi pou Kris. Mezanmi love, kote nou konnen e bouchèt rele Kris la? Sa te rele konsa? M tande y ap chache zam ki pèdi pou Kris. Ou wè nan ki nivo inyorans nou ye? Kris, si w bezwen zam ki pèdi, ou prale Vilaj de Dye, ou tande mesye? Ou prale Gran Ravin, ou prale Site Solèy, ou prale Kanaran. Se la yo gen zam. Se zam ou panse a e pa sa? Se ki zam m panse a pa sa? Gen lòt bagay ki rele zam ankò? N ap pale de nanm ou mesye. Nanm mwen. N ap pale de nanm ou. Nanm mwen. Se sa n ap chèche. Sa nanm mwen pèdi nan men w. Pito w viv san Jezi men w pito w mouri san Jezi. Men son kò malfektè la. Ou son zouti pou Bondye. Men kounye a l ap mande m se nanm mwen. E ou menm Bondye Sa nou pral fè a nanm ni? Se pa pou nou nanm nan ye non, se pou Kris wi madam. Ou menm tou, Jezi renmen w. Li enpòtan. On bèl dam tankou w. Wi, yon bèl madam. Se ta tout fyète Bondye pou lè w ka preche levanjil pou li wi. Amen, wi, amen. Jezi, Ou menm lepè, li ta bon mete yon bèl chemiz sou ou, ou mete yon chemiz sou ou, m pa konn konbyen tan sa fè sou ou. M pa bezwen konnen li bèl. Jezi renmen l, epi Ki rezon w pè Jezi? Epi se e mwen ki renmen l. Dyab li ye. E mwen ki renmen li. Men moun ki renmen l. Se siwo li ye. E sa k sik mwen li ye. Li pa bezwen lòt moun renmen l. E pa de lanmou sa ap pale. Epi, enben, bon, gen Wè bagay ki lèd lè paran moun nan pa mete l lekòl. Wè lè paran moun nan pa mete l lekòl, se pi gwo mal. Wè konsèy pa m pou ou, wè konsèy pa m pou ou, pito, wè, pito annik rete w mouri, fanm ou a fè w sèl depans la. Ah, epi wè salòp sal sa yo, yo ka vin ap preche moun levanjil. E sa menm nou, moun sa yo se, Non, jan w aji, ou tankou, ou te plante yon pye polo. Bann lanmdè, salòp sal. Bondye renmen w tande. M panse yon jou, w ap aksepte Jezi, w ap konprann sa. Ou manke, ou manke. Ebyen nou pa fout tounen la ankò. Bann sanwont.